Medam di mesye lasosyete, chè konpatriyòt, zanmi entènot, bagay yo grav. Tande byen wi peyi a. Popilasyon an mande pou Jean Cadet, e pa mwen, e pa mwen. Paske yo kriye nan pye m, m pase vwa pou yo. M pase vwa pou otodefans la, pou kowalisyon an, pou travayèz yo, kiltivatè yo, pou komèsan yo, chofè taksi yo, chofè kamyonèt yo. Se yo menm ki mande Jean Cadet. Gen nèg ki plis konn Jean Cadet pase m. Moun yo pa vin bò kote yo, se bò kote m yo plenyen. Popilasyon an mande Jean Cadet. Tout moun nan peyi a mande Jean Cadet. Tout moun Latibonit mande Jean Cadet. Mwen menm, m plis wè Jean Cadet ap ban m rezilta ke m bezwen. Y ap di pa m pa ban m tou non. Men, Jean Cadet a, m pati avè l, m pati avè l nèt. DG, kòman sitiyasyon an ye o nivo de Pon Sonde ak Kafou Pèy? Ankò yn fwa pou m salye moun ki nan Kafou Pèy, nan Pon Sonde. E yè swa, mwen kwè ke mwen te anonse nou, m kab rete nenpòt ki lè, ke n pa tande mwen. Pou moun ke n ap pale yo fè kòmsi yo pa konprann. Lè n gade tout kouch, tout sektè e ki petèt ta dwe nan batay pou rezoud pwoblèm ensekirite ki genyen an, yo rantre ladan l, yo fè ti pa ti pa yo. Epi yo di zafè popilasyon ki ap soufri an. Nou menm ki pa gen kè, nou pa ka, nou pa gen santiman sipòtab pou n ap gade moun ki ap soufri. Ok? Nou te vreman, ok, nou te vreman e pran responsabilite nou pou n te pale avèk mesye yo. Bon, sanble ke yè swa, yo te sansibilize. Moun Pon Sonde te sansibilize. Yo rive konprann si yo pa pran desten yo an men, yo riske fè fas avèk yon lòt masak ki petèt kab pi grav sou Pon Sonde. Ebyen, maten an, pou jiska minit ke n ap pale a la, wout nasyonal nimewo 1 an, nan nivo Pon Sonde, nan divès ti kwen, li bloke. Moun yo bloke l avèk yon revandikasyon ki jis. Pou yo mande nèg ki prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an ki la a. Pou yo mande nèg ki se premye minis ki la a. Pou yo mande direktè jeneral lapolis ki la a. Pou yo mande nèg ki nan misyon miltinasyonal e ki vini anndan peyi a, ki evalye avèk plis pase 600 milyon dola ameriken. Kisa y ap fè? Èske y ap kite Latibonit pèdi? Èske y ap kite se lè tout moun Latibonit fin mouri, se lè sa ke y ap pran dispozitif oubyen y ap pran responsabilite pou trake nan dènye rigè teworis kriminèl ki antann prèske chak jou anba je ansanm moun ki responsab yo? Moun ap mouri pa bann e pa pakèt nan nivo depatman Latibonit sou wout nasyonal nimewo 1 an, sitou zòn 3 pon. Mesye yo fè espas sa a tankou se kafou lanmò, depi moun rive la e li difisil pou travèse, pou pa kwaze avèk yon bal nan tèt, oubyen yon bal nan lestomak, yon bal nan vant, san ke w pa reprezante obstak pou pyès moun. Ou pa gen pwoblèm avèk pyès moun. Ou tou senpleman ap travèse pou al vake avèk aktivite w epi yon gwoup nèg soti yo vide katouch sou ou. Tout sa yo, yo anba je nèg ki responsab nan lapolis yo poko di anyen. Mouvman ki ap fèt Pon Sonde a, kisa ke l ta dwe pote e kisa ke l ka pote. E ou menm ki ap tande, kijan ke w konprann mouvman sa ki ap fèt anba a? Si n ap chèche konsyans lan lontan bò kote moun yo. Ok? Èske Leta santral p ap tande? Paske mwen menm, m pale avèk de moun ki Pon Sonde, yo di n tout tan Leta pa tande larezon, wout la p ap debloke. E moun sa yo se de moun ke m ka pran o mo. Pandan jounen an te gen panik tou. Ozanviwon 9 è, 9 è 30, 40, te genyen katouch ki te tire nan Pon Sonde ki te koze gwo panik. N ap vini avèk lè detay. Sur ce point, m ap mande mesye Chandel yo, pa konnen kiyès ki nan tèt twoup la. M te konnen te gen Roody e malerezman enfòmasyon te fè kwè ke Roody pa t anfòm, Roody pa t pote l two byen. Èske se paske Roody pa la ki pèmèt gen on lèse ale nan mitan mesye e otodefans e rezistans ki sou Chandel? Paske e monchè se on nèg ki apresye m anpil, ki renmen m anpil, ki renmen tande m. Misye p ap pase on sware pou l pa tande m. La m ap pale de Youyou alyas Ti Blan Danje. S on nèg ki tout tan pale avèk de moun ke l kwaze, l konnen, ki rekonèt mwen, pou l ap di kijan ke l apresye m. Brother, mwen apresye foug ke w genyen nan kad batay ki ap fèt pou sove Latibonit lan. Men m poko janm kòlte avèk nèg k ap fè vagabondaj. M poko janm kòlte avèk nèg k ap fè dezòd. M garanti w, w ap gen gwo pwoblèm ak mwen, ok. Ou pral gen gwo pwoblèm ak mwen, ou pral di se paske mwen pa vle wè w, mwen pa zanmi w, men se pa sa ke l ye. Kisa k eksplike eskonbrit k al fèt Pon Sonde jodi a? E sitou, Youyou alyas Ti Blan Danje. Desann Pon Sonde, se, e mwen kwè ke nou dwe, se moman ke nou dwe chèche plis antant antre nou pou n pa pèmèt ke otorite iresponsab sa yo gen rezon sou nou. E pèp la nan do nou. Pèp la nan do nou nan moman, mesye. Pèp la nan do nou paske pèp la di nou kisa pou n fè, nou tande vwa pèp la, nou aji. Pèp la ap avè nou kèlkeswa sa k ta rive. Men fòk nou aji avèk bon sans, avèk rezon. Ok Yoyo. M vreman swete lòt moun ki nan perimèt imedya ki bò kote Ti Blan Danje alyas Youyou pou ta mennen misye ale ale wè ale wè ale wè ale wè psikològ pou konnen èske misye pa gen pwoblèm mantal. Pase l twò fasil pou yon nèg vide bal. Wi m dakò ke ou manke konprann batay sa twò serye. Se pou se moman ke n ap regle bagay santimantal. N ap gen tan pou n regle bagay santimantal ke n gen pou n regle yo. Sèl sa m konnen, lè m adrese m avèk yon saj ke m konnen ki sou Belanje, m kwè ke yo kapab tande moun sa a, Mèt Paul Fernandez. Nivo angajman w pou rezoud pwoblèm ensekirite nan nivo depatman Latibonit. Paske majorite gwo mouvman ki fèt sou Vèrèt, ou pa janm pa fè pati ekip sa yo kòm saj. Latibonit tonbe nan yon sitiyasyon, mwen mande w, gade avèk mesye yo. Moman moman an two frajil pou n pa kite moman pretèks pou nèg vin aji sou nou. Paske na sa k ap fèt la la li twò gran. Ok? Li twò gran e pou n gaspiye l, pou n kite l gaspiye nan men nou. M vreman swete ke nou tande, nou tande avèk swen. Wè m pran yon ti tan pou m pale ak nou. Youyou, m pran yon ti tan pou m pale ak ou. Nèg pa, fè yon ti teke fren w. Mete dlo nan diven w. Ou twò sansib a la gachèt. N ap bezwen sansib a la gachèt la se lè w rive anndan Savyen. N ap bezwen sansib a la gachèt la. Depi w rive Savyen, ou mèt sansib a la gachèt. Men nan espas kote moun yo ap viv nan kominote a, kote plizyè santèn kamyon, kamyonèt, bis kanpe paske yo pa kab travèse. Vi avèk dispozitif ke nou pran pou n ap egzije Leta a pran responsabilite l, m pa kwè ke l nesesè pou omwen e eskonbrit katouch te vin tire nan espas lan, vin rann ke sitiyasyon an konplike. M espere ke nou konprann. M ta kab enpòtan pou m al gade si m ta kab pèmèt omwen ke n gen yon lide. E moun Pon Sonde, sa k ap pase anba a, desizyon ki pran an, li se yon desizyon ki merite. Oke? Li se yon desizyon ki merite. Mwen gen plizyè konfrè jounalis ki pale ak nou, ki di n ke lè yo rive sur les lieux yo pa jwenn moun ki pou pale ak yo. Lè mouvman an fin fèt, nou menm nan popilasyon an, fòk nou kanpe pou nou pale, pou n di ki revandikasyon ke nou genyen. Mouvman sa n ap fè a, poukisa n ap fè l? Nou pa kab fè yon mouvman konsa pou n nan kache. Bon, nèg k ap vin brake moun sou wout la, yo parèt aklè devan moun. Jodi a, kominikasyon, li jwe yon wòl enpòtan nan kad batay ke n ap fè a. Fòk nou echanje avèk laprès. Nan espas kote nou mete barikad yo, revandikasyon yo enpòtan. M kwè ke yo tande tou nouvèl la rive paske lè nèg Okap pa ka travèse, paske antreprenè Okap yo e pa ti bagay, e pa ti kòmès piti ke yo genyen, se gwo bout tonton bagay ke yo genyen. Lè yo pa ka travèse, nouvèl la ap tonbe. Nèg ki nan Nòdès, nan Nòdwès, ki rete kanpe la a, plizyè kamyon kwaze, paske moun Pon Sonde, yo deklare ke espas Pon Sonde, li p ap tèritwa pèdi e Latibonit bezwen sekirite. E nou, bokou plis moun ki nan nivo depatman an, bezwen rejwenn mesye dam yo nan kad batay ke y ap mennen pou tabli sekirite andedan depatman an, paske san sekirite pa gen anyen ke w kab rive fè. Pa bliye ke jodi an se jounen entènasyonal anviwònman. Ki aktivite, kisa ki fèt bò kote otorite lokal, bò kote sila yo ki nan kominote a? Ebyen, ban mwen pataje ak nou enfòmasyon sa a, yon tèks ki ekri pa konfrè nou Jesnèsonn Deristen, ki te deplase pou ta jwenn peyizan Bawonè yo nan angajman ke yo pran. Federasyon Fanmi Agwo Ekolojik nan depatman Latibonit, e an kolaborasyon ak Mouvman Peyizan Bawonè, òganize plizyè aktivite pou make dat sila a. Pami yo gen konferans deba, aktivite kiltirèl, pou site sa tou senpleman. Konferans sa a te fèt sou tèm pwoteje anviwònman nou kont dechè plastik, nan prezans plizyè dizèn peyizan nan Bawonè. Nou se Antèn Zen Nouvèl. M ap mande pou abòne pataje like, lè ke w abòne w pataje like ou met lajwa nan kè n. Rete la si gen update n ap tounen.